Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gad videyo sa. Nan videyo mwen pote pou ou jodi a, mwen pral montre ou kòman ou kapab fè pou telechaje WhatsApp FM pou mete l sou telefòn ou. Pafwa yon zanmi ou konn gen WhatsApp FM, ou konn mande l, li konn ap fè stil sou ou, e ou menm tou ou pa konn kijan pou telechaje WhatsApp FM. Anben, videyo jodi a se pou ou. Mwen swete ke ou gad videyo sa jiska lafen pou ka konn kijan pou telechaje WhatsApp FM pou mete l sou telefòn ou. Mwen espere ke ou byen, non pa m se Wouton. M ap di w byenveni sou chanèl Wouton Tou Blan. Jodi a mwen tounen bak ak yon nouvo videyo. Si ou nouvo sou chanèl la, m ap envite w pou abòne, pou aktive ti klòch notifikasyon an. Konsa w ap kapab resevwa yon notifikasyon k ap anonse w chak fwa lè m lage yon videyo. Fè sa pou kapab rete konekte avè nou, fè sa tou pou kapab antre nan fanmi an. M ap pran yon ti poz, m ap retounen aprè pou m kapab vin prezante nou videyo a. Ok, mwen retounen apre poz la. Pou m kòmanse, sa w ap fè kounya, ou pral nan Chrome, ou pral nan Google. Ok. Si w pa wè Chrome nan telefòn ou an, ou pral nan Google paske menm navigatè yo ye, oubyen tou ou ka al nan Play Store, w al enstale yon navigatè ki rele UC Browser, gen Puffin Browser tou. Sa w ap fè kounya, ou pral nan Chrome. Ok. Lè w fin rive nan Chrome, sa w ap fè kounya, ou pral nan barre de recherche lan anlè a la. Mwen te gentan ale ladan deja. M ap fè back, ok. M pral nan Chrome ankò. Ok, ou pral nan barre de recherche la, lè w fin antre nan Chrome. Ok, w ap ekri FM WhatsApp. WhatsApp. Ok, epi w ap voye l ale. Ok, w ap voye l ale. Entènèt la on ti jan lan. Li on ti jan lan. N ap pran on ti pasyans tou piti. Ok. M ap pran yon ti poz. M ap. Ok guys, mwen retounen apre poz la. Sa w ap fè kounya, lè w fin ekri WhatsApp FM, ou fin voye l ale. Lè w fin voye l ale kounya, sa w ap fè kounya, y ap voye w, y ap ba w entèfas sa konsa. Sa w ap fè kounya, depi ou wè l pa make FM WhatsApp.fr. malavida.com, ou pa sipoze antre sou li. Gen yon pakèt lòt sit ou kapab telechaje l, men mwen plis konseye w pran l sou sit sa. Ok. Sa w ap fè kounya, w ap pran premye sit la. Ok. W ap pran premye sit la. Oubyen tou ou ka al nan, si w pa ta vle telechaje l sou sit sa, ou ka ekri Uptodown, m kwè. Ok, sa w ap fè kounya, lè w fin antre sou sit la, y ap voye w sou entèfas sa kounya. Sa w ap fè, w ap pran telechaje, w ap klike sou telechaje. Ok. L ap voye w sou yon lòt entèfas, w ap klike sou telechaje ankò. Ok. W ap klike sou telechaje a nenpòt 2 fwa. Lè w fin klike sou telechaje a nenpòt 2 fwa, y ap voye yon mesaj ba ou. Si w gen yon kat memwa, mande w èske se sou kat memwa w ap telechaje pou l kapab, lè l fin telechaje pou l kapab rete, oubyen si se sou telefòn nan. W ap jis klike kote yo make kat SD a pou chwazi ki kote w ap mete l. Sa w fè, mwen menm se sou kat memwa m ap kite l, m ap peze telechaje, epi tou y ap voye yon mesaj ban mwen. Lè yo fin voye mesaj la ban mwen, m ap peze ok. Ok, lè w fin peze ok kounya, sa w fè kounya, ou pral nan 3 ti pwen anlè yo la. Ok, lè w fin klike sou 3 ti pwen yo, w ap pran telechajman. Lè w fin pran telechajman, kòm ou ka gentan wè l la, ou wè FM WhatsApp 8.35 ap download. Lè l fin telechaje, kounya sa w ap fè ou menm, w ap jis klike sou li, epi tou w ap enstale l nòmalman. Si toutfwa ou pa konn kòman pou fè WhatsApp avèk yon nimewo telefòn, w ap wè yon ti pwen i k ap afiche anlè a la, w ap klike sou li pou kapab konn kijan pou telechaje, eskize m, pou fè WhatsApp ak yon nimewo telefòn. Eskize m, telefòn. Anben, se la m ap met yon fen nan videyo a. Tchaw, tchaw. N ap rewè a la pwochèn pou yon lòt videyo.